Nan videyo jodi a, m pral montre nou teknik ki ka pèmèt ke nou aprann jiska 500 mo pòtigè apati de mo ke nou deja konnen an fransè oubyen an kreyòl nan mwens ke 2 minit, tá bom? Oi, meu nome é Bani, é sempre um prazer estar com vocês e hoje a gente vai direto ao ponto. Pratikman plis ke 90 pousan mo ke nou konnen an fransè oubyen an kreyòl ki fini pa sion, an pòtigè kenbe menm konfigirasyon. Nou sèlman kenbe rasin mo a, nou retire sifiks sion an, nou ajoute são. Pwen. M ap ban nou kèk egzanp. Kominikasyon, comunicação. Opsyon, opção. Diksyon, dicção. Konstriksyon, construção. É klaro ke gon seri de pwen ke nou blije prete atansyon, m panse petèt nou ka gentan note sa nan mo m ap di a yo. Nou gen son u, pa egzanp, ki pa egziste an pòtigè. Donk, chak fwa nou genyen mo ki genyen u nan mitan yo, nou otomatikman ranplase yo pa son ou. Sa se yon seri de bagay ke n ap gen pou nou wè pi devan lè n ap pral fè fonetik, yon fason pou nou apwofondi plis nan lang lan. Bon, kounye a, ann fè plis pratik apati de mo fransè ke nou konnen ki fini pa sion. Nou pral mete yo an pòtigè pou nou nèk adisyone são epi nou ale, nou ale, nou ale, nou aprann anpil mo. Ban m pran kèk lòt egzanp. Òganizasyon, organização. Selebrasyon, celebração. Motivasyon, motivação. Enspirasyon, inspiração. Reyaksyon, reação. Opsyon, opção. Pèsepsyon, percepção. Bon, kounye a, poze videyo a, al eseye sonje konbyen mo ou konnen an fransè oubyen an kreyòl ki fini pa syon. Fè menm egzèsis la, apre w a ban m nouvèl. Tá bon? Si w gen aplikasyon Jaco a, m konseye w al download li, li disponib sou Play Store pou moun ki gen Android yo. Epi, n a kwaze nan lòt videyo pou nou abòde lòt sijè. Tá bon? Beijos.